Konpatriyòt yo, m pa konnen si nou deja tonbe sou videyo gason Jakito a deja, men nou pral gade li ansanm avè m. M ap gade videyo sa, m souke tèt mwen, m di waw! M fè waw! Ann tande ansanm avè m. E menm Toya, jan m wè Toya ap ouvè kò l la la pou li menm. Sa k fè bagay li a fè siksè, se paske sa l di a bon. A sa l di a pa bon. Donk piga Toya konprann se mennen l ap mennen, se sa l di a ki bon. M ta renmen Toya vin prezidan de la repiblik pou m wè lè l bezwen voye pitit li fè tèl syans ki pa egziste ann Ayiti, èske se ann Ayiti ke l pral fè l? M ap tann Toya prezidan oubyen lè l minis pou m wè sa l ap fè. Paske sa l di a, li yon verite. Ok konpatriyòt, pa bliye ke Jakito se te yon ansyen senatè ok, li te nan pouvwa sa vle di se yon ansyen otorite. Nan yon premye tan nou te gade kòman gason Jakito t ap pale avèk tout li menm, t ap pale byen alèz. Men gason Jakito menm nan fraz ke l di a, paske mwen panse a fè li repons, Men lè m ap tande videyo a se kòmsi m pa menm konn kisa l ke li anvi di. Premyèman li di, sa k fè bagay mwen an fè siksè, dabò sa e pa bagay mwen gason m, sa e yon lojik ke l ye kote anpil nan nou t ap pwomote revolisyon, kote anpil nan nou te pou la revolisyon, kote anpil nan nou te di se sistèm nan k pou chanje, se chanjman de sistèm ki pou genyen, kote anpil nan nou tou te konn ap pwomote bwa kale. Refleksyon m nan soti de tou sa. Paske lè m remake lè n al nan manifestasyon, se malere malerèz ki toujou mouri, se yo k toujou pran bal, pa janm gen yon otorite k tonbe, pa janm gen yon politisyen ki tonbe, pa janm gen yon boujwa ki tonbe. M di non, fòk popilasyon m nan konn batay, fò l konn kòman pou l batay. Ou di sa k fè bagay mwen an fè siksè, mwen menm pèsonèlman m poko wè siksè a, paske gen anpil nan nou k poko pran santans nou. E lè nou kòmanse pran santans nou, lè sa m ap wè siksè a, ou konprann. Men annatandan n ap kontinye sansibilize. Li di se paske sa m di a bon. Sa k fè bagay mwen an fè siksè, se paske sa m di a bon. Sa se yon premye fraz li di. Li retounen ankò, a! Sa l di a pa bon. Piga Toya konprann se mennen l ap mennen. Fraz sa fè m konprann live ke m te fè yè swa. Gen yon nègès ki te pale ansanm avè m, m pral chache live la pou nou, ke li menm li se vwa dyaspora yo. M ap pran l, m ap pran videyo sa, m ap pran videyo sa, m ap eseye pataje l ansanm avèk nou. Piga m konprann se mennen m ap mennen. Gason Jakito, Toya sa w ap gade la, m ap pote pawòl chanjman depi 2017. 2017, 2018, se konsyantizasyon, se sansibilizasyon. M se yon komedyèn tou, pa bliye ke ki.